Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou avèk menm plèzi a, menm volonte a, menm detèminasyon an pou nou antre lakay ou avèk nouvèl videyo sa. Èske w te konnen nan videyo jodi a, nou vin fè w konnen ke anpil fwa ou konn mete yon rad, yon lajan, yon pantalon, yon jip kèlkonk ou konn depoze la, epi w enkrete w pa wè l. Swa w konn nan kay la pou kò w, oubyen kle w pòt toujou fèmen, epi w gon rad w enkrete w pa wè l. Ou konn menm akize de moun, ou konn di se entèl ki pran l, poutan moun ki ou akize a pa konn anyen. Ebyen, jounen jodi a nan videyo sa nou pote ki espri oubyen ki movèz espri oubyen ki demon ki renmen vòlè rad moun, e lè se demon sa ki pran rad ou, e kòman w ap santi w. Men avan nou rive pi lwen, n ap raple w, meyè fason ke w kapab ede nou, ankouraje nou avèk travay sa, se lè w moute sou YouTube, ou tape LB Ansyen Levanjil la, ou kòmante, ou like, ou abòne ak paj la, e ou kite yon kòmantè. Se youn nan meyè fason ke ou kapab ankouraje nou pou nou kontinye ak travay la. Mèsi deja avèk ou menm ki pral like, kòmante e pataje videyo sa a pou rive sou plis moun. Ke Bondye beni w. Byen, nou di ke ou konn met yon rad la, oubyen yon lajan epi w mikrete w pa wè l. Ou konn akize moun, ou di se entèl ki pran l poutan se pa li ki pran l. Ebyen jodi a nou vin di w, anpil defwa ou konn met yon rad la oubyen yon lajan la ou wè li disparèt, ou pa konn kiyès ki pran l, ebyen nou vin di w jounen jodi a se anpil defwa se yon movèz espri oubyen yon demon ki pran l. Se yon movèz espri oubyen yon demon ki pran l. Kòman w pral dekouvri lè w met yon rad la oubyen yon kòb la, se yon movèz espri ki pran l. Lè se movèz espri sa ki pran rad ou, w ap santi kò w fè, w ap santi yon kò fè mal san rete. W ap santi yon dòmi nan je w san rete. Epi l ap fè w santi tèt ou lou, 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 lou. Ou p ap ka kenbe kò w. Oke, san ke w pa t frape, san ke ou pa t fè aksidan. Depi w santi w konsa w gen yon rad ki pa wè, ou pa wè, ou mèt deja konnen ou atake pa espri sa a ke nou pral di w la. Ki non espri sa a ki renmen vòlè lajan moun oubyen vòlè rad moun epi pou fè moun mechanste? Non espri sa a, li rele kouzen Zaka. Kouzen Zaka. Espri ki renmen vòlè rad moun oubyen mouchwa, sèvyèt, tout bagay ou gen dwa mete la epi w gade w wè l pa, li disparèt. Ebyen se espri sa a ki se espri kouzen Zaka ki renmen pran rad. N ap raple w ke lè se kouzen Zaka ki pran rad ou, w ap santi yon doulè tèt fè mal san rete. L ap ba w kò kraze, w ap gon dòmi nan je w ki p ap janm pase. Ou menm ki te gen yon rad ou pa t janm wè e ou te akize yon moun, ebyen si w santi w konsa, ou mèt konnen ou atake pa movèz espri sa a ki rele kouzen Zaka. Men si nou fin idantifye ki demon oubyen ki movèz espri ki konn vòlè rad moun, ebyen men solisyon an. Paske avèk pouvwa Bondye ba nou, movèz espri pa ka kanpe sou kèlkeswa fòm. Ebyen nou di w, vèsè biblik ke ou kapab chase doulè sa a, lè se kouzen Zaka ki pran rad ou, ok, oubyen ki pran afè w, ebyen nou di w ke vèsè biblik ke w kapab chase espri sa a, se Oze 6 premye, Oze 6 premye, Som 17 vèsè 13, Jak 5 vèsè 4. M ap repran. Si w se yon moun ki gen rad ou mete la ou enkyete w pa wè l. Depi w pa wè rad la epi w santi tèt ou ap fè w mal tout kò w kraze w gon dòmi san rete. Nou di w se yon movèz espri ki pran l. Non, movèz espri ki renmen vòlè rad moun lan, li rele kouzen Zaka. Vèsè biblik pou w kapab chase movèz espri sa a, se Oze 6 vèsè premye, Som 17 vèsè 13, Jak 5 vèsè 14. Si toutfwa w te rive jiske la, se paske w te renmen e w te apresye sa k t ap di a. Pa kite videyo sa san w pa kite yon grenn abòne, yon like e yon kòmantè. Se meyè fason ke w kapab ankouraje nou pou nou kontinye fè rechèch pou n vini ak yon pi bèl e yon pi bon videyo pou ou nan non Jezi, Papa nou ki gen tout pouvwa. Se toujou avèk mwen, se toujou avèk ou, frè w, zanmi w, Evanjelis Loubèch Letay. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w.